sa nou di? Aba vyolans sou fanm ak tifi! Epi, se pa fason w abiye a ki vle di ke ou ekspoze pou moun nan manyen kò w, pou yo vyole w. Fason m abiye a pa vle di m ba w dwa pou manyen m. Fason m abiye a pa vle di m ba w dwa pou touche m. Se dwa m genyen pou m pote rad m vle. Epi tou, mesye sa n dwe konnen, bouboun fanm pa diplòm yo tande. Ann sispann, ann sispann, lè fanm nan rive nan pòs la pou n konprann ke aprè sa l gen nan sèvèl li a, fò l ta ban nou bouboun. Bouboun fanm pa diplòm, li p ap janm diplòm. Konba pa lagè, pa fè vyolans sou li. Epi tou, nou pa tanbou vodou, poukisa pou yo ta plede bat nou? Nou pa dakò sa. Nou di non! Nou di non, se pa san rezon ki fè nou mache. Nou fè silans, nou ban nou tan pou nou ka li tout pankat yo. Gade yo byen. Nou pale avèk nou yon fason pou nou ka konprann. Paske anpil fwa nou di fanm yo se bri a fè, nou pa fè bri. Nou vle ke dwa nou respekte. An silans, n ap fè mesaj la pase. Mèsi. Sispann jije fanm avèk tifi ki viktim vyolans. Nou pote twòp move jijman sou yo. Yo pa ka fin viktim epi se yo menm n ap jije ankò. Nou di non kont tout fòm vyolans k ap fèt sou fanm avèk tifi. Aba vyolans sou fanm ak tifi! M ap salye laprès pale, ekrit, televize e an liy ki la avèk nou maten an. AFASDA se yon òganizasyon fanm ki pozisyone l kont tout vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi. Ou wè ane sa, fen ane sa avèk ane sa k ap antre la, nou menm nou detèmine. Nou p ap bay legen. Agresè a nan bwat leta, yo nan legliz, yo nan mache, yo nan enstitisyon piblik ak prive yo, yo toupatou. Se mare pou yo mare yo. Nou menm AFASDA, nou pozisyone nou kont tout kalite vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi. Nou nan lari a maten an, n ap mande jistis pou Micheline Dor ke bandi asasinen nan Gonayiv. N ap mande jistis pou Steffi Graf ki vyole an Repiblik Dominikèn nan ayewopò entènasyonal Repiblik Dominikèn. Nou panse ke si se an Ayiti sa te pase, sa t ap fè pi gwo tole. Men kòm se yon Ayisyèn ki viktim an Repiblik Dominikèn, nou pa wè sa fè kenn tole. Nou menm nou p ap kanpe. N ap mande jistis, n ap mande minis kondisyon feminin pran responsabilite l. N ap mande minis jistis lan pran responsabilite l. N ap mande minis defans lan pran responsabilite l. Kisa nou di sou fiyèt N ap mande minis afè etranjè pran responsabilite l. An se ki a trè a fiyèt Regina a, dosye a deja lajistis, lajistis deja ap travay sou li, nou menm n ap tann rezilta lajistis. Madam Elvire, ki lòt aktivite nou gen e nou ka di pou ke nou kontinye make 16 jou aktivite? Jodi a nou ta fè kloti a pa mach la epi AFASDA gen yon retrèt Kòmye Plaj. Nou nan yon retrèt aktyèlman Kòmye Plaj epi nou gen yon fòmasyon avèk Papyrus, lòt òganizasyon yo genyen fòmasyon avèk Papyrus. Donk nan 16 jou daktivis la, nou te gen chak jou men sa n ap fè, men sa n ap fè. Kounye a se kloti nou fè pou mach ke nou te gen pou nou te kapab fè a, sit-in nan. Donk se sa nou fè kounye a. Epi nan 2 jou yo ki rete a, se retrèt la k ap kontinye pou nou kapab fè yon bilan de nou menm sou teren an depi 26 lane, pou nou kapab reflechi, pou nou wè fòs ak feblès nou, e kòman ke si gen erè, kòman pou nou korije l, si gen yon nouvèl dimansyon pou nou kapab pran, kòman pou nou pran l, pou nou yon nouvo orizon pou nou kapab pran pou sispann afè de vyolans k ap fèt sou. Èske te gen lòt òganizasyon ki te akonpanye nou nan mach sila a? Wi, wi, se tout òganizasyon feminis yo ki ansanm avèk nou. Nou gen OFASO, nou gen AFM, nou gen AFD, nou gen RAFAD, nou gen OFEDEM, nou gen AFVL. Tout òganizasyon yo ansanm avèk nou ki patnè AFASDA ansanm avèk nou. Nou satisfè jiska dat? Nou 8 òganizasyon. Nou satisfè jiska dat pa rapò a aktivite sa yo? E nou satisfè paske si ke nou pa t konn fè aktivite yo, sa t ap pi rèd toujou. Sa fè nou di nou satisfè tou paske gen anpil bagay ki fèt osen de la jistis, se paske nòmalman yo konnen ke gen moun ki la toujou k ap revandike dwa. Nou gen anpil bagay tou, chanjman ki fèt nan PNH, paske yo konnen ke gen moun ki la. Pa egzanp, nan PNH aktyèlman nou gen seksyon VBG, se vyolans baze sou le genre, kote ke si medam yo viktim de vyolans, yo kapab ale. E nou pwofite pou nou di DDN nan yon gwo mèsi. Mèsi paske travay la fèt nan depatman Nò a. Nou rekonèt li. Nou di kontinye. Jij Durand, mèsi paske gen anpil chanjman ki fèt. Men, nou dwe ouvri plis. Paske gen anpil dosye fanm prizonye ak prizonyèz yo ki rete nan tiwa. E lè nou pale de tiwa, sa vle di ke gen jij ki pa pran responsablite yo. Si moun nan merite pou kapab pou l pini, pou l pije pèn li, fò l pije l. Men, lè ke li nan prizon an, li pa gen moun ki wè dosye li. Yo mete li la, pa gen anyen ki fèt, sa se yon pwoblèm. Donk, li jete ozoubliyèt, nou vle pou sa avanse. Alò, komisè, komisè, ou gen kèlke mo w ap pale?